Lè rara pral leve se vaksin ki kòmanse. Woy, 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 woy. Apre sa, s on bran bouyon ka ta tonbe woule. Woy, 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 woy. Larin chantrèl leve, li lanse yon chante, tout moun tonbe rele, se konsa rara leve. Men rara, men rara, woy. Tout moun konnen ke se pa Leyogàn, Leyogàn. Nou nan demanbre Obéissance de Longpré, youn nan bann k ap fete pami tout bann k ap fete nan senkyèm wikenn sa. Donk, avèk yon dirijan nou pral fè yon ti pale, gade ansanm ak li istwa ki genyen otou de bann sa. Epi dezyèmman, gade tou nan ki nivo ke y ap avanse pou kesyon kav la. Donk, zanmi, ou gen enterè rete swiv ti antrevi sa ke nou pral rapidman pwopoze w, jan m di l la, avèk yon dirijan Obéissance de Longpré, youn nan bann k ap fete pou senkyèm wikenn sa. Pa bliye abòne avèk paj YouTube nou, Imaj Lokal, Facebook, Imaj Lokal, TikTok, Imaj Lokal, Instagram, Imaj Lokal. Pou plis enfo, kontakte nou nan 32 92 80 03. Jan mwen te anonse l la, nou kay Obéissance de Longpré e nou gen yon dirijan bann sa ki pral fè yon ti pale ak nou. Donk, l ap gen pou devwa di nou kòman l rele e kisa li ye osen de bann sa ki se Obéissance de Longpré. Bon, n ape salye tout moun e patikilyèman fidèl oditè medya ki vin kouvri, an kèlke sòt, ki vin fè repòtaj donk ansanm avè nou an. Nou menm se Obéissance de Longpré. Mwen menm patikilyèman, mwen gen privilèj jwe wòl prezidan Obéissance. Men bòs bann nan, manbo bann nan aktyèlman se manbo Marie-Lourdes. Ok, donk nou gen okazyon genyen prezidan bann nan. Se yon onè, se yon onè pou Imaj Lokal fè yon ti pale, fè yon ti bat bouch avèk prezidan Obéissance de Longpré. Donk prezidan, se sèten ke w ap an mezi pou reponn tout kesyon ke nou anvi poze w. E tou dabò, Obéissance de Longpré, jiska prezan nou pral sou senkyèm wikenn, kòman sante bann nan, kòman eta sante bann nan ye? Bon, sante bann nan, bann nan ap fè efò. Ok. Paske poukisa nou gen yon rado objektif ke nou te vize. Donk pou nou atenn, objektif sa yo prèske fin atenn. Ok. Tèl ke se te rekonsilye avèk piblik nou, chèche piblik nou. Paske nou konnen Longpré e avèk pwoblèm laryòn, Longpré prèske pa gen moun, prèske pa gen jèn. W ap gade nan zòn kot bann nan pa gen twòp kay la. Moun yo se sitou sal bouske yo delokalize. Ok. Nou te gen objektif pandan tout peryòd repetisyon nou an, se te rekonkeri baz bann nan. N ap rive prezidan, pa al twò rapid. Prezidan, Obéissance de Longpré, sètènman gon istwa ki otou, ki genyen dèyè non sa. Ki lè bann sa te fonde e kisa ki te okazyone fondman oubyen fòmasyon bann sa? Bon, fò m di w sa, Obéissance, li sòti nan yon gran lakou. Ok. Ki se lakou Kay Grifon. Kay Grifon. Kay Dayiti, Kay Diklo. Ok. Ok. E jan w wè zòn nan ye la, li pa t toujou konsa. Ok. Se laryòn ki apovri zòn nan, ki kraze jaden moun, ki fè prèske pa gen kay nan zòn nan. E bann nan fonde an 1863. 1863. E 1863. Men bann nan te vin fè anpil tan li pa sòti. Ok. E se sitou yon seri de gran siklòn ki te pase. Siklòn sa yo te prèske, wi, e ki te koz sa, ki te prèske devaste Longpré nèt. Ok. Ou konnen Longpré se bannann, se sitou bannann. Sitou bannann, pwodiksyon nou. Wi, se sa, donk pwodiksyon nou. Donk, ansanm de, m ta di moun ki te fondatè bann sa, moun sa yo te prèske dekapitalize. Byen ke bann lè sa pa t yo pa t egzije tout kòb sa. Tout kòb sa, ya, ya, ya. Men kanmenm, fò te reyini yon minimòm pou te sòti bann. Bann nan te kanpe jiska 1998, 97, 98, kote divinite ki mache avèk bann nan te kòmanse ap bay donk ti pwoblèm. Se nan lakou kay madan Fènan ke granmoun yo te reyini pou yo wè ki posiblite ki genyen pou nou retounen avèk bann nan e sou lòd Ginen yo. Donk, c'est ainsi bann nan vin resòti dans les années 99. 99. Wè, donk 99. Byen antandi, bann nan vin gen yon istwa de tanzantan, e de tanzantan li pa sòti. Paske, pafwa, e tankou jan nou di w la, pafwa se yon pwoblèm de dirijan, se yon pwoblèm de mobilizasyon moun, ok? Moun ki ka pran bann nan an chaj. Paske lè w ap gad nan zòn nan la, prèske pa gen moun. Donk aktyèlman la, si se pa t Salbous, nou ka di w pa t ap wè prèske pèsonn nan lakou bann nan, paske pa gen anpil kay tèlman. Donk moun yo k vin la, se sèlman pou vin fè jaden yo, apre sa yo tounen Salbous, e men yo pa rete nan zòn nan vre. E sa k fè anpil fwa, depi bann nan pa pase pa Salbous oubyen moun Salbous yo pa monte vin jwenn nou la pou yo sòti avèk bann nan, bann nan se prèske mizisyen yo donk ki sòti. Se pa paske bann nan pa gwo bann, se pa paske li pa gen moun, li pa gen moun, men nan aglomerasyon kote bann nan ye a, laryòn kraze tout kay la. E si w ap gade donk bò kote nou, domaj donk se nan nwit nou n ap fè sa, w ap wè nou gon bann kay la ki sanse antre nan tè. Donk kote w ye la, te gon bann kay, grann mwen t ap viv la, te gon bann kay, tout zòn nan la, te gen kay Glòd, te gen, pou nou site donk ke sela. Te gen anpil moun ki t ap viv nan zòn nan, men laryòn te raze zòn nan nèt. Malerezman, raze zòn nan nèt. Prezidan, depi lè Obeyisan fonde jiska jodi a, èske se te koulè sa ke nou te adopte? E se ki koulè ke nou? Bon, fò m di w sa, mwen menm, m kwè bann nan te toujou gen koulè sa. M pa konnen pou ansyèn jenerasyon an, ki koulè yo te genyen. Men, patikilyèman moun ki te trè enfliyan nan bann nan e ki se bòs bann nan tou, ki se Marie-Lourde, se yon moun ki se yon fanatik Zele Immaculée, ok? Immaculée, donk koulè ble e blan, donk. Se koulè sa nou adopte. Bon, fò m di w sa tou, Leyogàn tou se koulè ble e blan. M pa konn si w raple w Ligue de Léogâne, se yon koulè ble e blan ki te koulè ofisyèl Leyogàn. Ok. Prezidan, se sèten ke anpil peripesi, anpil pwoblèm, malgre tou, Obeyisan kontinye egziste. E se si ke nou genyen de zespri ki kenbe la, ki rete la avèk nou. Donk, espri sa yo, se kiyès yo ye e kisa egzakteman? Se vre ke m sot di. Mwen menm fò m di w sa, avan m pale de espri yo, paske nou se yon nèg ki alafwa kwè nan mistik la, kwè nan zansèt nou yo, men m kwè nan rasyonèl tou. M ap di w sa, bann nan pa t ap egziste aktyèlman san sipò yon seri de gwo moun nan zòn nan. Pa egzanp, w ap gade, genyen yon tout yon seri de moun la ki idantifye yo avèk bann nan. Wi. Donk se gras avèk jenès e zòn nan tou. W ap gade si m ap pale de, bon nou gon bann anperè, anperè Jimmy, anperè Alodèt, anperè Frè Frè, anperè Bènadèl. Donk se ansanm de sèk danperè sa yo ki kenbe bann nan fò. Sa vle di ke menm si espri yo dèyè nou, men gen de fwa, malgre espri yo dèyè nou, nou pa ka sòti. Nou pa sòti. Men fò m di w sa, ansanm danperè sa yo, ansi de moun lakay yo, nèg yo gen yon motivasyon anraje. Depi maten, Alodèt, Jimmy, donk tout nèg sa yo. Au four et au moulin. A wi, wi, nèg yo kite lakay yo. Bon, gen moun ki vin travay la, aktyèlman la, nan baz nèg yo, yo fè kliyan tounen. Donk sa vle di ke yo menm yo konsakre yo tout nanm yo avèk bann nan. E se sa k fè mwen menm kòm prezidan bann nan, mwen gen anpil fyète dirije yon gwoup ki trè solidè. Bon, pafwa, nou fè anpil ti tapaj. Paske, ou konprann, nou fè anpil ti tapaj nan reyinyon yo, men nou gen yon tèt ansanm anraje pou nou fè bann nan donk mache. Prezidan, ou mye plase ke nenpòt moun. Ou sot di m sante bann nan jiska prezan sa peut aller. Bon nou o top menm paske nou gon fanm nan bann nan bon sa son lòt bagay. Dayè se fi sa ki sanse veritab sipèsta oubyen atraksyon moman an pou sezon an. Wi wi se li menm ki atraksyon moman men se pa konsa non se pa konsa l fèt. Son lòd ke m resevwa de ginen an fòk gon fanm nan bann nan. E mal an konsètasyon avèk kolaboratè m yo, yo di m Dayiti sòp li bon wi. Mwen di men fanm mwen wè a, yo di m Dayiti al chèche l. Donk transfè la fèt de modèl twen avèk obeyisans. Paske fanm ou wè k ap jwe nan bann nan, se yon fanm k ap jwe nan modèl twen kòm tanbouyèz modèl twen. Nou menm nou. Nou fon jan la, nou fè zye dou jiskaske nou. Wè, zye dou nou vin. Ok, donk. Men fò m di w sa, m se manm modèl twen tou, se pa, se sa, e se sa ki fasilite fanm nan vin nan bann nan. Ok, vwala. Donk, ou di ke mizisyen yo, jiska prezan nou satisfè de pakou yo, maestro nou, nou kwè ladan l. Donk, pa gen twòp plenyen a se nivo. Bon, pa gen twòp plenyen. Nou menm, nou te fè maksimòm defò pou nou rekrite des musiciens chevronnés. Se poutèt sa, tout nèg nou gen nan bann nan, se de nèg ki trè talantye. Dayè, gon seri de nèg nan bann nan ki polivalan. Pa egzanp, si m ap pran sou kès la, nou gon Wilkens, donk ki li menm se yon majisyen li ye, donk sou kès la. Misye pafwa li deplase, li goumen pou jwe donk tanbou. Nou gon lòt moun la ki se yon mizisyen ki soti de Tigwav, donk yo bay non Ti Bikòs. Monchè se yon nèg misye lè l pran tanbou. A wi, donk trè trè egzelan. Men ou konnen mizisyen yo pafwa yo fè ti parès paske pakou yo, wè, wè, pakou yo long e yo difisil. Men nèg yo toujou fè maksimòm defò lè nou parèt devan stann pou yo ba nou yon pwodui ekselan, yon pwodui ekski. E tout moun satisfè. Wi, wi, si se pou popilasyon, Obeyisans yon ti bann. Men si se pou jan n ap mennen bann nan, jan n ap jwe, Obeyisans pa gen anyen a anvi avèk Tenò. An nou retounen sou kesyon piblik oubyen fanatik. Se vre ke ou sot eksplike nou li. Men èske pa gon fòmil nou menm nan komite a oubyen nan moun k ap dirije pou n ta omwen pèmèt ke Obeyisan lè l sòti, se vre ke pakou yo long, bagay yo difisil, pou piblik Obeyisan an, bon dayè ou sot di l nan entwo a, ta vrèman rete atache, rete soude, menm si se 2 grenn, 3 grenn, men omwen ou wè moun sa yo se de moun ki rete atache. Monchè fò m di w sa, nou gon ti pwoblèm tou. Pwoblèm nou genyen se ke lè Obeyisans pa sòti yo, nou gon seri de bann ki anviwonnen nou. Bann ki anviwonnen nou, pandan ke moun nan se moun Obeyisans, men yo gen fanmi yo donk ladann tou. W ap repran yon bann tankou Mande Granmoun, gen moun k anndan Obeyisans ki se fanmi Mande Granmoun. Gen moun k anndan Obeyisans la ki se fanmi Wosinyòl. Gen ki se fanmi donk Wozoli. Paske zòn sa yo se de zòn ki. Ki trè pre, ki trè pwòch. E donk ki trè pre. Gen yon seri de moun tou ki pran abitid, ki te pran abitid danse Mande Granmoun. Li difisil pou retire, pou al rape l nan Mande Granmoun. Li difisil. Men nou menm kanmenm, piblik nou genyen an se yon piblik donk ki avè nou. Dayè si w wè donk kwizin nan la, donk medam yo fouwe yon moulen la, donk se de moun ki reponn volontèman. Donk depi maten la, w ap wè lakou a li an branl, pwòpte ap fèt, bèl dekorasyon. Donk se medam yo, se fanatik yo, nou pa depanse yon goud. Donk nou menm nou satisfè de yo. Ou konprann? Nou pral rive nan yon lòt faz nan antrevi a, ki se preparasyon pou kav la, selebrasyon fèt la, jan nou di l la. Kòman sa ye pou Obeyisan? Bon, ça marche. Ça marche, ça marche bien. Paske nou gen sponsor ofisyèl bann nan ki se Hôtel La Belle Rose, ki du côté donc de Dampus, ki kanpe ansanm avè nou. Tout rekizisyon nou fè depi otèl la kapab satisfè l, donk li satisfè l. Nou gen Notre Dame de Fatima tou ki mache ansanm avè nou. E nou gen yon ansanm de fanmi bann nan ki aletranje, ki Ozetazini, ki Gwadloup e tout kote, ki mache avè nou. Bon, nou p ap site pou pa gen twòp jalouzi. Wi, jalouzi. N ap site yon nèg tankou Fekyè, donk nèg sa yo ki se fanmi bann nan tou, ki di kote donk de Salbous. Se moun vrèman ou santi ki pote bann nan ak nan kè yo. E nan kè yo. E akote de bòs bann nan ki se Mariloud. Bon, Mariloud la menm, frè mwen, se yon fanm anraje. Fanm sa di w pou bann nan li menm, l ap pot panye, l ap pot wòch, l ap pot, mwen pa byen. Li di w pou bann nan, li menm li pa gen pwoblèm pou l fè tout travay ki gen. Donk, avèk tout lòt nèg yo tou, bann nan gen yon komite dyaspora ki trè donk solidè. Men gen tou ki bay sa yo kapab, men nou menm nou satisfè donk jiska prezan. Ann di a 80 pousan ou 90 pousan fèt la. Non, non, fèt la, fèt la si se pou bwason, si se pou manje, bon, okontrè nèg yo, Bon, nou gon gwo gwo bèf la donk deja bon m wè nèg yo fin fou la son dezyèm bèf m wè nèg yo fin anraje y ap mare bèf se sela. Bon se mwen ki di nèg yo mesye tann po paske gon lavi chè la ki anraje donk nou pa ka fè twòp eksè. Ou konprann? Bon manbo bann nan li menm li fin dechennen li di a mesye sou stann nan se wiski donk sèlman nou vle bon. M di l non tann po paske gen anpil moun ki pa ka manje anndan peyi a. Nou menm nou pa pral fè eksè pou nou ap. pou nou ap gaspiye, nou gaspiye. Lè fini demen si Dye ve pou gen moun ki nan areya bann nan menm lekòl ke yo pa ka ale paske yo pa ka peye pou pitit. Nou menm nan Obeyisan, n ap fè lesansyèl, men n ap prezante bay piblik k ap vizite nou quelque chose de bon, quelque chose de meilleur, ki tradui moun Lonpré. Paske depi ou pale de moun Lonpré, ou pale de moun santi bon, moun ki konn sa yo vle, ou konprann? A non, lè m vin isi a, m o pti swen. Bon, pafwa, lè m vin la, se ti bannann afwa mwen, ti bagay. O a, tout fanmi ap pot bagay ban mwen, donk, wè. Prezidan, Wi. Nou ta fè tout tan ap pale avè w paske gen anpil koze pou nou ta pale. Koze fanm nan, fò n tounen sou li. E Obeyisans kwè nan yon bagay anpil, l'émancipation de la femme. E lè nou pran inisyativ pou nou met fanm nan jwe a, gen anpil machis ki kouri dèyè nou, ki di a mesye kote yon fanm ka bat tanbou, ou konprann? Men, lè mwen te deside pou m siyen kontra avèk fanm nan, ebyen, anndan bann nan ou te santi gon motivasyon. E m pa t ap kapab fè sa si ansanm de dirijan yo pa t dakò. Tout te dakò. E nou wè li bay, se sèl bay li bay. E m p ap ba w manti, Obeyisan aktyèlman la, se Milan AC lè l te Milan AC, se Naples, ou konprann, avèk Maradona, se Cristiano Ronaldo, se Lionel Messi, tout bagay. Nou gen fanm nan k ap fè yon bèl travay. Men akote de fanm nan, fò m di w sa tou, nou gen 2 lòt mizisyen e 2 lòt tanbouyè ki fò anpil tou. E se yo menm ki soutni fanm nan, ki fè fanm nan de jou an jou. Ka vin pran nivo sa. Wè, wè, ou konprann, l ap atenn nivo sa. Lè manmzèl vini, te genyen yon sòt de kiryozite pou yo wè yon fanm k ap jwe. Kounye a, li depase yon kesyon de kiryozite. Ou santi fanm nan, l ap bat tanbou vre. Ebyen, se gras avèk 2 gwo mizisyen ke nou genyen, se Drouillard avèk Ricardo ki akonpanye fanm nan, ki fè fanm nan bay donk rezilta sa. San yo menm, fanm nan pa t ap anyen anndan bann nan. Malgre ke nou rekonèt ke fanm nan gen anpil talan. Jisteman, jisteman. Prezidan, si w ta gen yon mesaj bay zanmi yo ki petèt gen ti dout, ki yon ti kras septik, ki pa fin wè yo nan fèt oubyen vin fete ansanm ak Obeyisan, si w ta bay yon mesaj avèk moun sa yo, yon mesaj ki petèt kapab motive yo, se kisa l t ap ye? Bon, Obeyisan, nou menm, nou dakò nou se moun andeyò nou menm. Nou se moun andeyò, moun lariyòn, moun anba bannann. Nou dakò sou sa. Men nou dakò tou, moun andeyò se yo menm ki resevwa moun pi byen. Pi byen, yeah, sa se si. E sa k fè nou menm, pi bèl gode nou genyen an, se li menm nou met deyò. Pi bèl tas la, lè n ap sèvi yon vizitè, se li menm nou met deyò pou ba l kafe. Donk sa vle di ke yon moun k ap vini kay Obeyisan, l ap danse dans la tranquillité, y ap resevwa l tankou yon prens. Paske nou menm, tout sa nou pral genyen, kòm sa nou genyen kòm valè, e sa nou genyen nou posede tou, n ap mete ti kal nan chak pou nou bay vizitè nou yo yon pwodui ekski, e nou envite yo vin wè Lonpré, vin rebay Lonpré chalè li te genyen lontan, paske ou wè lariyòn kraze Lonpré, e Obeyisan bay tèt li kòm misyon pou li fè moun yo vin kwè nan Lonpré ankò, paske Lonpré ka reviv, e se travay sa Obeyisan ap fè pou vin rebay Lonpré yon vivasite, vin bay Lonpré bèl koulè l te genyen. E n ap pwofite de lokazyon tou pou nou salye son bann lakou ki konpoze Obeyisan. Nou genyen lakou kay Madan Fènan, lakou Ka Dayiti, de regrete memwa e Sera Dayiti ki te son gwo gwo patriyach. Nou gen lakou kay Grifon lòt bò a nan zòn sa a, nou gen e bann moun Lamou yo donk ki ret la. Nou gen son bann moun, nou gen Pauline ki ret anfas la. Se yon manman li ye. Tout mizisyen ki vini la, se li ki resevwa yo. Mwen menm lè m vin la, se li menm ki ban m ti ji glase mwen, ou konprann? Wi, donk, pafwa l ban m ti kòb tou pou m manje donk ti marimanad mwen, lè m pa gen anyen. Jan m te di talè a, avè w, nou te ka pran plis tan, men nou fini. Donk, se te vrèman yon plezi pou ke nou te fè ti bat sa avè w, prezidan. Bon, plezi sa, m sitou remèsye fanatik bann nan. Lòt dirijan parèy mwen yo, menm si w pa wè yo vin la, paske yo lèse m pale. Wi, y ap fè anpil travay. Ou gen anperè donk Jimmy la, m di w ki kite donk perisil li. Gen 2 moun ki vin kote l maten an la, ki pot kòb, paske nèg yo konn travay. Men m di w nèg yo reziye yo, yo abandone perisil yo, yo abandone kòb, paske nèg sa yo yo menm, yo travay byen, yo fè kòb, pou yo kapab vin rann Obeyisans donk sèvis. E sa fè mwen menm m p ap bat bravo pou tèt mwen, m ap bat bravo a pou tout kolaboratè m yo ki mete men nan pat la pou nou fè de fèt Obeyisans yon reyisit total kapital. Dakò. Mèsi prezidan. Bon, mèsi, mwen remèsye w anpil. Dakò, mèsi. Nou sot gade e nou sot tande antrevi sa, bat bouch sa ke nou te gen avèk dirijan Obéissant de Longpré. Ben, misye te ase klè e li reponn tout kesyon yo e sètènman ou menm ou gon seri de enfòmasyon ke ou pa t genyen autour de Obéissant de Longpré. Dayè nou di w li, objektif la se kisa? Se pèmèt ou dekouvri yon seri de bagay, yon seri de enfòmasyon nan bann yo. Mèsi paske ou te rete avèk nou, mèsi paske ou te pran plezi w gade nou, tande nou. Lè rara pral leve se vaksin ki kòmanse.